Dezyèmman, yes, m t ap dakò si nou genyen yon konsyantizasyon ki fèt ant politisyen nwa ayisyen nou yo. Paske fòk nou dakò ke politisyen nwa ayisyen nou yo, nou gon travay k ap fèt depi aprè 1986 pou nou febli jistis ann Ayiti e an favè yon gwoup de moun trè espesyal ke yo rele lèzoligak oubyen lè boujwa ayisyen pou komès. E moun sa yo, an retou, yo menm tou yo itilize feblès ki gen nan jistis la pou yo afebli e lòt enstitisyon ki akonpanye jistis la, pa egzanp lapolis, kote ou jwenn yon bann nan moun sa yo gen konpayi sekirite pa yo, e konpayi sekirite sa yo, yo genyen dè pèmi pou yo rantre zam pou konpayi sekirite yo, e anpil ladan yo rantre zam, yo fè sekirite konpayi yo bay biznis yo, ba yo menm sekirite. E biznis yo e yo menm sekirite a, yo gen chans yo paske yo gen pèmi pou yo achte zam, yo achte dè zam an plis pou yo kapab kontwole pò, pou yo kapab kontwole konpetitè, pou yo kapab kontwole eleksyon, pou yo kapab kontwole kilès yo mete kòm direktè jeneral ki ba yo dè benefis. E lefèt ke pa gen yon sistèm jistis ki pou rann moun sa yo responsabilize yo, so pa konsekan ou jwenn kounye a sa k rive, menm jan Martin Luther King te di, m ap di Martin Luther King, menm jan Malcolm X te di aprè lanmò Kennedy, The chicken come back to roost. Menm zam sa yo kounye a ke yo te konn ap itilize anfas kont konpetitè yo pou kontenè yo pa soti anvan pa yo a pou yo kapab fè yon de twa grenn dola an plis pwofi, ebyen zam sa a bloke pò a kounye a, ni pwodui pa ka rantre, ni pwodui pa ka soti. Ou gen moun la nan ki nan boujwazi ayisyèn, gwoup komèsan k ap rantre kontenè, ki gen 10, 15 kontenè k ap peye 250 dola demerej avèk yon konpayi bato an Chin. Tou senpleman paske pwodui yo pa ka soti. Fòk moun sa yo pran konsyans ke politisyen ayisyen ke yo t ap peye eleksyon, peye chanm otèl pou yo, achte iPhone pou yo, pou yo vote lwa kounye la ki met peyi sa nan yon eta mare a, fòk moun sa yo tou ta ka itilize prezans militè ki ann Ayiti pou yo di kounye la fòk nou fè peyi. Paske se pa sèlman moun k ap konsome pwodui m yo k ap soufri, mwen menm tou k ap pwodui pwodui sa yo m ap soufri. Pa gen elektrisite, pa gen gaz, pa gen dlo, pa konsekan mwen menm tou ki nan peyi sa k ap kreye richès, m ap soufri. Dezyèm lòt rezon ke m pa t ap e m pa panse ke prezans militè ap regle anyen pou nou, se richès se yon chèn ki gen 3 may ladan. Ou genyen premye may lan ki se kreye richès la, ki ekstrèmman fasil pou anpil nan nou, sitou nou menm ki gen chans nou pou n kite Ayiti. Dezyèm pati richès la, se kenbe richès la, e mwen kwè se la ankò laboujwazi ayisyèn ap fè efò pa yo otan ke kapab nan dlo sal tranzisyon ki toujou genyen ann Ayiti yo, pou yo te kenbe sa yo genyen yo. E twazyèm pati richès la, se pase richès la bay fiti jenerasyon an. Kisa w jwenn avèk yon entèvansyon militè oubyen yon entèvansyon etranje? Li toujou ba w yon pè relativ. M ap ba w egzanp senp ak minista. Ou gen minista ki ba w prèske 20 tan ann Ayiti. Nan prèske 20 tan sa ann Ayiti, ou genyen yon seri de jèn ki te nan zòn 25 trantèn yo, ki pran chans de opòtinite sa pou yo konstwi de bèl biznis ki reyisi. Sitou, mwen menm m gen zanmi m ki te achte telefòn Lachin ki fè gwo lajan. M gen zanmi m k ap achte kontenè kilòt Lachin, kontenè pèpè ki rantre ann Ayiti ki fè gwo lajan. Men kisa w jwenn kounye la, aprè minista ale, nan mwens ke 2 zan, tout biznis sa yo kraze. E tout biznis sa yo kraze, kounye a moun sa yo ki te gen biznis sa yo retwouve yo Ozetazini, ilegal, ak tps oubyen avèk azil politik yo aplike. E moun sa kounye la yo gen 52, 55 an. Pandansetan, life expectancy de yon jèn ayisyen se anviwon 65, pa menm 70 an. So, si w nan 55 an kounye la, ou rive Ozetazini ilegal, e average yon moun ki aplike pou azil politik pase plis ke 10 an anvan l jwenn papye l, ou se yon moun ki pratikman ap mouri pòv. E sitou nan nou menm nwa ayisyen yo, m ensiste anpil sou kesyon nwa la, paske lè w ap gade y ap kidnape, se nou menm lè nwa y ap kidnape. So, pa konsekan, kisa w jwenn? Yo dekapitalize nou anvan n kite Ayiti. E lè nou rive isit, nou deja dekapitalize e nou deja gen yon tren de vi nou pa ka viv pi ba ke li Ozetazini. So, nou mouri pòv. So, si w mouri pòv, ou pa kapab pase richès la bay pwochen jenerasyon an. So, nou nan yon etènèl rekòmansman. E nou te di ankò, n ap pale de Ayisyen. E depi w tande yo fin site non Ayisyen, yo ajoute vigil dèyè l pou yo di w peyi ki pi pòv nan Karayib la. So, yon entèvansyon militè ankò, tou senpleman ap kreye, ap delay opòtinite pou Ayisyen avanse e kreye bokou plis povrete, bokou nouvo jèn k ap rekòmanse a zewo ankò. Listen, mwen kwè ke jou nou menm Ayisyen nou deside pou n rezoud pwoblèm nou, n ap rezoud pwoblèm nou. Li senp. Si nou ap mande gouvènman ameriken pou ban nou militè oubyen si n ap mande ONU pou ban nou militè, then ke nou menm Ayisyen lidè nou yo gen kran ase pou nou konnen ke lame amerikèn li menm e lame kanadyen gen plis ke 20 mil a 30 mil retrete ayisyen ki ladan. Poukisa n pa mande pou n mobilize moun sa yo voye yo an Ayiti? Ikrèn sot fè l la. Ikrèn sot mande tout Ikrenyen ki nan yon lame kèlkefwa kote w ye, n ap fè yon lame paralèl ki rele yon lame volontè pou vin defann tèritwa ikrenyen. E mwen menm, pa egzanp, m gen yon jèn òm, jèn ayisyen ki rele Rod Joseph ke m tande sou entènèt la, k ap basically beg ayisyen pou l di tande m byen, m vle rantre, ki gen eksperyans militè, ki te nan marin amerikèn, ki se de tirè trè fran, trè fran tirè ameriken. Poukisa n pa mande moun sa yo pito pou n vini, dè Ayisyen, met tèt ansanm avèk lapolis la, e bay lapolis, retire tout politizasyon de lapolis la, bay lapolis la zouti ase pou li menm li defann tèt li. Ban m ba w, Wendell. Mwen, nan 2 semèn, mwen mande moun Facebook pou ede mwen e ranmase fatra Okap. Mwen jwenn 23 mil dola ayisyen ke yo fè m kado sou GoFundMe. Mwen menm, m ajoute 20 mil dola nan pòch mwen, m achte 2 kamyon Mack e dezyèm men, men voye pou majistra Okap repare Okap. Ou vle di m ke si nou te jwenn yon efò konsa, ou panse ke dyaspora ayisyen an pa t ap ka kontribiye yon 50 milyon dola nou menm pou nou ede peyi nou? Mwen kwè ke nou poko serye pou n demare Ayiti, so pa konsekan n ap kache dèyè pwoblèm yo pou n fè ce qu'il faut. Men jou nou deside fè sa, politisyen nwa nou yo, m pale, m spesifye sou sa paske ou poko, nou tout ap joure milat, le fèt ke yo kraze peyi, men ou pa jwenn okenn milat nan lapolis, ou pa jwenn okenn milat nan direksyon jeneral yon gouvènman, ou pa jwenn okenn milat nan palman, ou pa jwenn okenn milat premye minis. So nou, politisyen nwa yo, jou nou deside responsabilize tèt nou pou n chanje peyi nou, kwè m si w vle, nou p ap bezwen blan. Nou gen ase resous pou n rezoud pwoblèm nan pou kont nou. Paske nou pa ka bay ensekirite, n ap moute pri gaz, pèp la pa ka bouje, pou nou santi n ap fè yon bon travay. Èske sa ka kontinye konsa? Radyo medya yo, tout ani yo bezwen gaz yo pa ka fonksyone. Lopital pa ka jwenn, lekòl pa ka ouvè. Kisa w vle di m la? Kisa w vle fè m konprann la? Men si te gon lame ki pou defann tèritwa, ki p ap mete lòd nan dezòd, ki te gen avyon de gè, ki te gen elikoptè de gè, ki te gen la maritim ki byen ekipe avèk bato, èske dezòd sa yo t ap fèt anndan peyi sila? Nou tout, nou tout nou koupab, tèlman nou koupab, ou wè de pa fè lòt konfyans nou divize. E pou yo pran lari a, se pa ni nan kraze ni nan brize, se pou yo mande Ariel Henry ak tout kòlèg yo kisa y ap fè avèk peyi a. Peyi pa konn mache si pa gen lame. Sa k ap defann tèritwa? Wè kounye a se fòs etranje n ap mande. Ki solisyon sa pral pote? M pa di ni etranje pa rantre, ni rantre. Kisa k ap pral regle pou nou? Senpleman, nou tout ta renmen poze tèt nou kesyon. Kisa la pral bay, ki rezilta la pral bay? Se rezilta mwen m ta vle wè. E se rezilta m t ap tann. Ki rezilta la pral bay? Paske nou menm si yo t ap. Benefisye yo. Gen de kontra fòk se nan tranzisyon yo genyen l. Gen de kontra fòk moun pa gade yo. Gen de moso tè leta ke y ap vòlè fòk moun pa ka gade kontra sa yo. So pa konsekans, lè w soti nan yon estrikti kote ou konnen sa kòripsyon vle di, ou konnen sa lajistis vle di, ou konnen respè pou lapolis, respè pou otorite, so moun sa yo ka rive nan yon nivo kote yo ka ede. E ban m ba w yon dènye bagay ki rezon k fè yo pè entegre moun sa yo. Moun sa yo gen mwayen ekonomik yo. Paske anpil nan militè sa yo ki retired, yo gen yon chèk k ap vin jwenn yo nan gouvènman ameriken. Yo gen yon mwayen ekonomik, so pa konsekan yo bokou plis difisil pou kowonpi, kontrèman avèk jèn ki ap bay yon djòb nan leta an Ayiti ki ka kowonpi pou yon iPhone. So pa konsekan, travay la bokou pli di si yo pran desizyon pou yo mennen moun sa yo nan e vin enkòpore sistèm nan an Ayiti. So, nou jis chita n pa fè l. Avèk tou lè zansyen militè e militè. Gen de nèg ak zam, Gen de nèg ak zam, y ap rele nou, y ap rele yo jodi a, se vre genyen sa k pa t, ki gen tout tip de non. Men se yon ajenda, se blan ki te prepare l pou sa. Jodi a fò nou fè apèl a tout fanm ak gason pou nou regade batay la, pou nou konnen ki tip doryantasyon ak ki dimansyon n ap goumen. Dayè, nèg yo gentan mete moun ap fè dè emisyon atravè dè medya pou gen moun k ap rele pou kont. Se lopinyon y ap prepare. Poko janm gen opinyon, yon emisyon k fèt sou la remobilisation des forces armées d'Haïti. Pa gon medya k vle pale de l'armée d'Haïti. Alòske si yo t ap vin ede nou, menm jan yo fè an Irak, sa yo fè? Yo gade feblès lame irakyen an, yo ranfòse l, yo ba l materyèl. Jodi a yo pa ka al goumen an Ikrèn, men kisa yo fè? Yo gade feblès Ikrenyen yo, epi y ap founi yo mwayen pou goumen ak Larisi. Se paske yo gon enterè kenbe Ikrenyen vivan. Nou menm, gon konba y ap mennen kont nou, se yon konba rasis. Yo pa vle nou. Yo pa vle nou, yo pa t vle nou, yo pa vle nou, yo p ap janm vle nou. E si nou menm nou pa òganize tèt nou pou nou fini ak chirepit ki nan mitan nou, y ap disparèt nou. Pa bliye tè sa se Endyen ki te la. Pi gwo kwè ke w menm tou ou pa ka disparèt. Blan, Lèzetazini, Lafrans, Lekanada, gon pwojè pou Ayiti. E pwojè a se yon ajennda, tout sa k ap aplike la, se yon ajennda ke l ye. Nou rive nan faz pou nou fè apèl a tout moun ki te patisipe, ki gen, ki ka manyen zam. Pou nou goumen, se pa avèk blan vrèman batay la ye jodi a. Lòske yon konsèy dè minis, Ariel Henry, Jean Bertrand Aristide te gon lejitimite popilè. Li te nan, li pase nan yon eleksyon ki ba l pouvwa, ki ba l fè l konprann ke l ka angaje peyi a nan yon avanti. Sa l fè. Men Ariel Henry pa nome, li pa eli, li pa t pran fonksyon. Sa vle di, lè w fin, lè prezidan fin nome Ariel, Ariel te dwe pran fonksyon pou l rantre sou baz Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, nome l, epi li ba l fonksyon. Pandan l ba l fonksyon an, li t ap remèt li anpliyasyon ki fè l premye minis. E 7 fevriye 2022, Ariel Henry, manda l fini. Paske moun ki te ba l manda a, se Jovenel Moïse, manda Jovenel Moïse fini 7 fevriye 2022. Mentnan, misye pa gen anyen k kenbe l. Nan sans sa a, Ariel pa gen kalite, ni otorite, e kominote entènasyonal la konnen tou, ke Ariel Henry pa ka angaje peyi a nan yon okipasyon. Fòk nou pare pou 13 moun ki avèk Ariel yo, paske Ariel se yon ti granmoun, pa gen anyen k di w se pa, paske nou yon foto yo pibliye, pa gen anyen k di se pa tafya yo ba Ariel bwè pandan Ariel sou, epi 13 moun yo menm mennen Ariel nan sa l ye a. Paske sosyete sivil, Ariel Henry se yon medsen, li fè pati yon elit. Omwen fò, omwen nan dimansyon Ariel gon minimòm pou l ta genyen. Sa vle di, jodi a, moun ki fè pati minis Ariel Henry yo, kabinè Ariel Henry, fò nou idantifye yo, adrès yo, fò n idantifye kay yo, kote pitit yo lekòl, kote madanm yo al fè makèt, kote madanm yo al nan stidyo, kote mari yo al koupe cheve. Paske yo komèt sa yo rele yon krim de haute trahison. Fò nou prepare pou nou pote plent pou yo. Nou menm, otomatik nou fin la, nou an konsiltasyon avèk kabinè davoka pou n atake monitè a. Paske monitè ki fè referans, ki mande entèvansyon lame etranje sou sòl la, yo fè referans a sa yo rele pwoblèm imanitè. An dwa imanitè, se pa zam ou voye nan plas don imanitè. Tout referans konsideran yo, se de konsideran ki baze sou dwa imanitè. Si se dwa imanitè, w ap voye kòb, w ap voye lajan, w ap voye manje. Se pa okipasyon l ap ye. Sa vle di, monitè ki, dekrè ki pran an, pa gen fòs de lwa, pa gen fòs sifizamman ki ta pou pèmèt ke kominote entènasyonal la wè ke Ayiti angaje l tout bon vre nan yon batay, nan demann pou pèmèt ke yo vin okipe peyi a. Monitè a fin al gade, pran monitè a. Gade tout konsideran yo, n ap wè konsideran sa yo pa gen anyen pou wè ak kesyon zam, lame pou ta debake sou peyi a. Paske depi w ap pale de imanitè, si yo pa ta fè gouvènman sa la a konfyans, yo te ka vini avèk dè ONG pa yo atravè tout peyi a pou pote konkou, sekou a moun ki ap fè fas a sitiyasyon koz imanitè yo. Men se pa le ka. Mwen mande pou fini pou nou di a tout mobilizasyon, tout fanm ak gason k ap goumen, lame Dayiti, m te pale nou, nou te refize, apre asasina Jovenel, m te di l, gon pwoblèm deta, nan pwoblèm deta sa, se lame k pou entèvni. Ebyen, nou pa t entèvni, ebyen, ni lapolis, yo fè tout sa yo kapab, yo konbat BSAP ki te gen yon rapwochman de lame. Ebyen, jodi a, ou si w pa goumen kont Ariel, Ariel ap disparèt ou. Lame Dayiti, lapolis nasyonal, mete ak tout lòt fòs ki gen zam anndan peyi a. Si nou pa met tèt nou ansanm nan moman, nan moman sa a, pou nou goumen kont Ariel, nou pa vle disparèt Ariel, Ariel ap disparèt nou. Si nou pa disparèt Ariel, Ariel ap disparèt nou. Si lame Dayiti pa pran desizyon pou metrize Ariel, Ariel ap fè etranje vin metrize l. Paske li te temwen 94, kòman blan te imilye lame Dayiti lòske l t ap desann. Sa te vre, lopital nou yo fèmen. M pa konnen, m pa konn ki etid ki fèt pou di ke èske jèm sa a oubyen viris sa a ki nan kò moun yo se kolera li ye. M pa ka di sa. Men jiska mentnan, li trè, trè, trè doute. Li trè doute. Èske, selon ou menm, sitiyasyon ensekirite a, kidnaping lan, fòs nou genyen la yo ka jere sa? Wi, li ka jere sa. Li ka jere sa. Konbyen nèg k ap fè ensekirite a? E konbyen nèg ki nan fòs nou yo? Non, non, ditou. Gen anpil Ayisyen la ki gen anpil volonte. Ki gen anpil volonte, sof ke si w di konsa, se lapolis ki kò legal la ki pa ka fè rapò pwopòsyonèl la avèk bandi yo. N ap mande akonpayman. Ki akonpayman? Se ba yo materyèl. Ba yo materyèl. Ann pran laprèv ann byen grann. Tout Ayisyen te gen yon ti cha nan tèt yo la, yo rele l Ti Magali. On sèl wi. Malgre te yo di gen gwo blak, gen blak sesi, blak sa, ki te lòt bò a. Men Ti Magali, on sèl wi. Anpil nèg kòmanse fè bak. Nou gen yon pakèt jenn gason la a ki gen volonte. E menm nèg ki gen zam nan men yo a, yo ta renmen se pa konsa pou yo ta bay li. Paske l gen mèt. Gen polisye k konn al fè operasyon mèt la. Nèg yo, nèg yo ap kriye pou yo fè entèvansyon an, pou nèg yo rele yo di yo tounen wi. Yo di yo tounen. Donk, se lòd daprè ou yo pa jwenn pou. Lòd yo pa jwenn. Sètadi si ann pran, gade, gade dat nou mande yon, bon, m tande gouvènman an fè kòmand materyèl Kanada. Menm ke Kanada ta voye 2 ba nou, ap gen volonte. Ap gen, y ap fè l. Men, aktyèlman la a, nou nan sitiyasyon, si se kout men an y ap ban nou vre, kòm se pèp la, se a pèp la nèg yo gen pwoblèm. Se pou pèp la yo mete gang yo, pou yo ka regle afè yo. Pèp la pa ka al nan lanmè, li pa ka al wè lekòl, wè yon pakèt bagay, ou menm ki jounalis la la a, w ap wè, ou limite, ou limite. Ou pa santi w fin byen. Sètadi, lè minista oubyen lè minista m te plis konnen, lè l te la, w ap wè gen moun ou te konn al nan lanmè kanmenm. Gen kote ou te konn ale. E pa paske l te bon non, men antre mal la, nou pran mwen mal la. Li pa bon pou nou, n ap soufri vre, n pa vle wè blan, men la a, mwen menm, fò m te ka al Kwadèboukè. Èske se blan k fè m pa ka al Kwadèboukè? Èske se blan k fè m pa ka al Matisan? Non! Si l vini, m santi se libète m bezwen. Si l la, omwen, malgre l ap fout mwen kolera, l ap. Kraze brize, olye w tiye frè n ak sè nou, ann met tèt nou ansanm, nou chita pale sou jan peyi a ap dewoule la a, paske si tout fwa yo vle ede nou, m panse ke fò tout Ayisyen met tèt ansanm pou nou wè, paske pa bliye gen yon pakèt bagay ki te pase nan peyi sa a, fò tout Ayisyen chita, ann sispann fè vyolans pito, ann chita pale, ann chita met tèt nou ansanm, ann kenbe flanbo nou wo nan men nou paske nou Ayisyen, nou se Ayisyen. M nan peyi a fò m viv ladan l. M detèmine pou m viv nan peyi a, se yon chwa m fè pou m viv nan peyi m. E si gen yon entèvansyon ki fèt, pou l te fèt, li te fèt rapid, rapido presto. Paske m bezwen viv, m gen pitit mwen, m gen madanm mwen, m gen fanmi m alye, tou sa. Nou bezwen yon vi meyò menn. Konn sa m di w la? Fòk gen yon chanjman ki fèt nan peyi a menn. Pou ki rezon prensipal ou bezwen entèvansyon? Bon, entèvansyon an fèt pou n ka gen yon stabilite. Ou konprann? Peyi a la ap mache touye moun tout kote, tout moun ap soufri, tout moun ap pa ka manje, pa ka bwè. Ou konprann? Nan nivo ke m ye la menn, pa la pou m ta ye. Ou konprann? Bon, se sa yo ba nou, nou oblije pran l, men li pa bon, pa gen vi. Minustah te fè anviwon 14 zan anndan peyi a. Enben, ki sa l ba w? Ki sa l pote pou pèp ayisyen? Tout moun wè rezilta, a leksepsyon o nivo UNPOL yo, polisye yo ki an 2004, 2005, jan yo te pran polis la, polis la se yon polis ki te demobilize, yo ede o nivo asistans teknik. Nou pa t bezwen yon misyon Nasyon Zini ki ap koute plis pase 800 milyon dola lan ki pou vin ede ranfòse polis. Sa vle di ke ou te kapab jwenn peyi manm yo ki ede nan sans sa a. E ki, men, ou wè, se sa, ou sonje mwen di sa resamman nan mikwo w. Mwen di ke phtk avèk kowalisyon ki sou pouvwa Doktè Ariel Henry, yo kontribye a sitiyasyon an pou l rive jan l ye a, pou yo mande yon fòs etranjè. Yon sèl objektif, pou vin garanti enpinite pou yo, pou sekirize yo, pou yo kapab kontinye ap piye, vòlè, fè sa yo vle, e y a vin senatè, y a vin depite, y a vin majistra, y ap gen iminite, epi pou kenbe popilasyon an nan sitiyasyon ke l ye a. Maten an la, m ap li yon dokiman, m ap gade yon dokiman, m ap gade yon lèt RNDDH ekri Enspeksyon Jeneral Lapolis la an 2020 pou nou te enfòme yo sou 2 blende anpil lè sa a avèk 2 polisye ki nan Jenèf ke yo nou di pou yo mennen yon ankèt, yo pa janm fè anyen. Tout sa w wè k ap rive la, nou te denonse yo. Men moun jounen jodi a ki ap eseye repare tèt yo e ki kosyone tout sa ki la, yo pa t janm leve ti dwèt yo pou tout masak sa yo k ap fèt nan katye defavorize yo. Yo pa t janm leve dwèt yo tou pou jan ekip administrasyon Jovenel Moïse la, de fason akselere, li kraze tout enstitisyon. Li kraze lapolis la, li kraze lajistis la, li kraze enstitisyon ki la pou batay kont kesyon blanchiman avèk kesyon kontrebann. Epi, ki ban nou sa nou gen pou nou jounen jodi a. E mwen menm, mwen panse ke wi, lapolis la bezwen mwayen, lapolis la bezwen apui, lapolis la bezwen ranfòse. Pa gen okenn posibilite, pèp ayisyen, pou lapolis sa vin dyanm, pou enstitisyon yo vin dyanm, si nou pa rezoud pwoblèm enstabilite politik ke nou gen la a, si nou pa rezoud pwoblèm, si nou pa pran wout eta de dwa a. E se lè enstitisyon yo, enstitisyon yo, se lè y ap reponn a misyon yo. Donk, lè sa a, nou kapab wè rezilta. Nou pa kapab kontribye, lè m di nou, sila yo k ap ranje kò yo, ki mande entèvansyon, nou, si yo sipòte Jovenel, yo sipòte PHTK ki ba ou sa l ba ou la a, kote nou ye la a jounen jodi a. Epi kounye la, yo menm ankò, yo bezwen benefisye l. Benefisye l pou, sa vle di ke y ap vini avèk moun ki pou garanti enpinite pou yo. Se yon wont, se revòltan. Gade figi nou nan glas pou nou wè kisa, ki mal nou fè peyi a. Kisa nou fè peyi a, nan ki eta nou mete peyi nou. Nan ki eta nou mete peyi nou? De moun, ou te gen de fanm avèk gason ayè la, ki te bò kote popilasyon an, ki t ap mande jistis pou moun y ap masakre nan katye defavorize yo, ki t ap mande limyè pou fèt pou lajan Petwo Karibe yo dilapide. Epi jodi a gade kote yo ye. Yo tout fèmen zye yo. Y ap siyen, y ap sipòte pou blan vini pou garanti enpinite yo, enpinite pou yo. Enben, de tout fason, mwen menm m ap toujou di li, dènye mo a, se pèp ayisyen an ki genyen l. Gade nan ki eta ke nou mete l, e gade sa nou mande pou li ankò. Gade figi nou nan glas. Mèsi wi, Jean Monard.